M sou grenn, tonnè kraze m sou grenn. Lapli tonbe, tè a glise. Menm lè gen move van, m p ap fè vag pou yo. Fè briye, loraj souffle. Hey, come on, Se pa li ki la, wè, tonnè kraze m, gen madanm. Nou pa pran presyon la. Kisa? Presyon a bay. Presyon a bay la. Wè, nou leve m la pou ou. Leve m. Leve m. Ah, qu'il est bon, qu'il est doux d'être vivant près de vous, bien au chaud, détendu, l'esprit qui est rigolant sous le ciel d'Haïti. Oui, je l'avoue, j'en suis fière, j'en suis folle, Dieu merci, et je chante. Wi, pami tout peyi ke m konnen sou latè, sèl Ayiti orijinal, li san parèy. Paradi sur tè, peyi de rèv, yon syèl de pè kote lajan pa di bonè, kote tout moun se moun, tout moun. Leve granmaten, gade tout moun kòman y ap viv. Zanmi, kòman w ye? E tout moun e lakay. A nou pa konn ki gran bonè gen Ayiti. Lòt ap fè zam pou yo tiye tout frè a yo. Nou n ap fè konbit, graje manyòk. N ap jwe gita, frape tanbou. Fè kè kontan anba pye bwa san kè sote. Chak jou kon ti poul n al di Bondye nou gran mèsi. Nou gen yon trezò nan lapè paradi. Nan gwo peyi ki swadizan sivilize, krim pou chak jou se pa santèn. Presyon a bay la. Leve men mwen pou Presyon a bay la. Sa w fè? Presyon a bay. Se pa afè m. Attention, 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 attention. Ok, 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 ok. Ou ban mwen go? Un momento. Non, pa mwen ki tou, tan mwen, tan mwen. Tan mwen, ou ta fè mwen? Mwen san mele. Kouzen, pran misye, kouzen. Kouzen, m ap vini. Pran misye. Kouzen. N ap tann li. Kouzen, vini, vini. Vini, mwen vini. Mwen vini. Kouzen, pran misye. Mwen menm, mwen menm, ou ban m kou, wi. Mwen menm, ou ban m kou. Ou vle yon dezyèm, ou vle yon dezyèm, m ap ba M ap rive sou mwen ki di sa, san mele. San mele. Lapli tonbe, tè a glise. Li gen pou li glise. Menm lè gen move van, li gen pou li glise kanmenm. N ap tounen pou ou, n ap tounen pou ou. N ap tounen kòrèk pou ou. N ap tounen kòrèk pou ou. Menm lè gen move van, m p ap fè bak pou yo. Ipokrit yo sezi. Yo sezi. Mwen menm wi. Ok. No problema, no problema. Maldita se que tú te lo que. Hey, man. Fuck, man. I will never know. Mwen pou ba moun. W ap blofè. Ti kote ki blofè, wi? Bagay sa, pa chwazi moun pou mwen, monchè. Non. Bagay pa fèt konsa. E mwen konnen yo. Oh! Kouzen. Kouzen. Kòman w ye, kouzen? Byen. Ou trankil ou la? M trankil. Monchè, m vin la, m pa vin la pou n pale lòt bagay non, men. Sa w vle pale a? Ah, se sou bagay Djelere a m vin la, wi, men. Fò n fè yon jan a Djelere, men. Nou, kòm ou pa fè anyen la, ann tou ale, men. Kouzen, ou pa ka sot Sendomeng, ou wè jan Dominiken ap tchake moun, ou pa ka tchake misye? Nou pa pèdi bagay yo, monchè. Pou Djelere pran tout bagay sa pou n kite yo avè l. Escúchame. E l bezwen bat nou met sou li. Escúchame. Oh. Ou pa wè san Sendomeng nan sou, monchè. Jan Dominiken yo pa jwe, y ap pike moun. Tande sa mwen di w. M ap tande w, kouzen. Ou timoun ou pa konnen anyen. Misye se yon moun fou li ye, li loko. Solamente, fò nou byen pran san pou nou konnen kòman nou pa remonte sou li. Ou pa t vin a ti kouto? Si, tout bagay mwen la wi, mwen gen tout materyèl wi, men solamente fò. Jan Dominiken mechan, malfektè. Ah, mwen menm, mwen pa di mwen mechan non, mwen konn fè ti kou tou, men jan mwen te wè li kanpe lotrejou, ah, monte sou li konsa nou ka pèdi wi. Fon jan a misye menn, fò n fon jan a misye, mwen m kwè nan ou. Ou pa ka fè tout tan sa Sendomeng, depi w tou piti w Sendomeng. Mwen pou mwen menm, mwen m panse w t ap vòlè, ou t ap konn tchwe moun avèk tout jan de bagay nèt wi. Ou ka pa pot san Sendomeng lan. Tande, tande sa mwen di. Ou ta dwe vòlè konn tchwe moun a kouto jan l ye a wi. Mwen pa fè, mwen pa ka fè sa non. Mwen pa vle monte sou li konsa. Ou pa konnen kisa li gen nan men li li menm. Ah, te djele a monchè. Ou pa bay san Sendomeng nan menn. Y ap tchwe moun gwo midi. Es verdad mwen fèt Ayiti, se vre, men mwen gen matirite wi. Antoulèka kouzen, ou pi gran pase m, m respekte w, men jan de bagay sa yo nou p ap kite l konsa. Sa ou vle mwen fè? Hein, vamos, ann ale. Ou konnen w te ban m 2 mo, m gentan sonje yo. Vamonos. Solèy lan cho, jaden an lwen. Oh, m pa ka mache. Jaden pa t ka fè nan lakou. Mezanmi, oh, sa se pa Anates, kòman w ye? M la. Moun fou wi Klè, se yon moun fou. Oh, ah, monchè, pa fè m bagay moun fou wi Klè. Kòman Daniel? Mezanmi. Ou menm k ap di bagay sa kounya la? Ou negatif bagay, m pa ka salye yon moun. Men mwen konnen Anates. Moun fou si moun fou bò kout wòch. Kiyès ki moun fou Anates? Ou menm ki fou jodi a pou a? Yon moun fou k rete lòt bò a la. Gade, ou genlè pa wè byen, gade kiyès li ye. Se Anates wi. M ap gade moun fou mwen. Oh. M ap gade moun fou, moun fou. Kòman w ye? M la wi. Kòman tout moun ye? E madanm ou? Oh, a pa se konprann Anates wi, gade. Konprann Anates, m pa konn se ou non. Nou la wi. Mezanmi. Ou konnen gon moun fou? Ou sanble avè l. Mezanmi oh. La, did you sleep well? Oh! A kou mèg la, sa w ap di nèg la la? Pou Anates ta gwo granmoun sa pou l pa ta gen slip. Epi l se yon nèg ki gen anpil plim. Oh. Men kisa gen rapò avèk si m mande l si l dòmi byen? Gen slip avèk plim. Non, m mande did you sleep well? Èske l dòmi byen? M di l gen slip. Non, e pa sa m di l, m mande l did you sleep well? Èske l te dòmi byen? M ka konprann, m ka konprann. Li pa vle di gen slip. Sa pa gen slip avèk well ladan l, mezanmi. Kon se lòt koze w te di l. Wi. Mezanmi kòman kòmè la la ye? Ah ou konnen. Di l m ap mande pou li anpil wi. Wi. Mezanmi. Se nan zòn nan m ye la, m sot lage yon ti dlo la nan jaden la. Ok, ni mwen menm tou e jaden m ap rive wè la, m gen yon tè m bay. Konprann Natès, mo m di a pa etonan non paske ou te pase moun fou lè w piti. M tou konnen 100 fwa. Se kounya, se konpòtonyèl k ap di m mòd bagay sa yo, se ou menm. Gade yon lavi. Lontan, nou bout fè bout mamit nou ansanm, kounye la pou konpòt Otonyèl te moun fou, paske Otonyèl gen dyaspora. Men lavi, lavi sa a, lavi pap di w vre. Jou va jou vyen. Tranquilo, tranquilo. Oh, kote ou pral la? Kote ou pral la? Avanse isi. Kouzen vin non. Kouzen, kouzen, misye se Donald, misye na, li pran rad Donald tou. Mwen pa nan sekoya misye mwen menm. Sa nou genyen? Bon, misye antre nan lakou mwen vini manke mwen deja wi. Jis mwen manke toule. Banm di w non. Pou Djelere wi menn. M wè Djelere antre nan lakou misye a men, misye kache Djelere anndan kay la men. Mwen m ap mande misye, m di misye. Talè, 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 m gentan kwè, m pa t wè sa k t ap fèt la, m gentan konprann. Mwen pa te konnen se li moun ki te rele Djelere. Li parèt sou non m. Li di l se Deka. Enhen, paske kouzen m ap chèche m. Kounya li parèt, kouzen m gèlè wè l ap pale avè l, li di se li menm ki se Deka. Kounya e pa de bagay kouzen m li pa pran. Li tèlman pran bagay, bon menm kanè kouzen m te fè sou non m, li pran l. Li gèlè pandan nou chita n ap pale epi li wè w, li gèlè rantre anndan. Si, li di mwen li prale chèche yon ti gout dlo pou li bwè. Ok, ok. Epi se Donald, se Donald li wè k fè l rantre a. Men ou menm ou pa konn sa k ap pase a. Li vini manke mwen dega wi papa. Oh, misye ban m kou tou wi. Te ka tounen wi. Talè, talè, talè. Sa m ka retranche. M gentan santi sa k ap fèt la. M gentan wè, wè nou toulède nou pyès pa gen tò la. Nou pyès pa gen tò. Li wè w. Kounye a li rantre. Li rantre. Ou konn kijan bagay la ye kouzen? Misye se youn nan nèg pa gen moun li pa fè kou. Pa gen moun li pa fè kou. Mande Donald. Lotrejou pandan nou pral chèche misye pou n al dèyè afè nou nan men nou, nan ki, a kiyès nou wè l nan bouyay? Avèk Wozo. Li pran yon chèz ble Wozo gen yon chèz tankou kad ou ka kouche, li pran l al vann Wozo pou manje. Eyy! Gad moto! Malva pete yon klou. Wap wè si l ka kouri pou kò l. Oh! Yes. Ay, vire, vire. Se te siy a mwen wi li te pran. Siw? Non, si. Ah, misye pran siw tou? Non, non, che, che. Ah, chèz. Ah, ok, ok, ok. Li bole, wi, li ale. An espagnol, ok, ok, ok. Li bole, li ale van, wi. A di, wè, misye pa gon moun li pa fè kou. Mwen pa ba w manti. Ou fin motive mwen la nèt, wi. Ah, men m ka konprann sa k te pase a, mesye. Nou pyès pa gen tò, fò nou, fò nou. E n ap fè lawout ansanm, wi. Fò nou rekonsilye. Mwen pa gen pwoblèm. Mi tan byen, mi tan byen. E li nou pral chèche la, wi, Donald. Ann al non. Ann ale, ann ale, ann ale, monchè. Misye vòlè twòp. Kote misye ye a? Kouzen. Mwen met toule, wi. Ou di mwen, se Dominiken an, fò pa. Li moute, li sou mwen. Nòmalman, monchè. Sou mwen la, Oh. Se kondi m ap kondi wi. Djelere! Mwen se pou wè m ap kondi moto mwen tout sa k devan m se pou pa l ye. Se sèl sèl vagabon. Mama koumèglè, men jaden an. Men sa se bannann masòt. Sa e mazanbèl. Sa e kann. Oh, sa se yon oh, sa se yon pye doliv? Sa k lòt bò a la, sa. En en. Wi, se li k rele doliv lan. Liv se ekri yo ekri liv. Non, doliv sa yo manje an, li bon pou san. Ah, pye, ah, ok, pye bwa. Wi, se yon pye bwa. Men li ankò. Oh, m bezwen enpe grenn sa yo. Non, ou konnen, kounye a ou wè lajan non, ou wè sa m fè ak kòb la. Sa e diri sa yo kòmanse bon. Diri a la, l ap pran lèt. Lè l fin pran lèt, li pral jòn. Lè l fin jòn, kounye a li pral mi tou wouj. Lè l fin mi tou wouj, epi ou pral bat li, bat ou bat li, ou mete l nan sak. Epi rive ou rive, ou mete l nan solèy. Apre sa ou moulen l met nan chodyè, kraze diri. Ok. Ayayay. E lòt papye madan Beniel te ban mwen an, lòt papye lòt jaden. Men yo, men yo, men yo, men jaden yo. Se m fè m pa ka jwenn la. Nou tou egri, nou tou egri moun bò isi a. Nou tou egri. Moto moun yo Djelere. E pa tout moun ki voye l pou mwen. Djele fè espre tande w ap touye moun avèk moto sa wi Djele. Mwen tou egri, m ap touye moun nan, kijan m ap touye moun nan? Kad lè Djele. Mwen tou egri a. Depi w wè moun sou veyikil. Bon ou pa fò Djele pou pran moto moun yo. M pa fò m vin avè l la. M pa fò m vin avè l la. Bon ou manke touye m la, ou manke lage m atè la w ap di ou pa fò. Ou pa nan lè you, ou pa nan lè you. Men lay ou, boys, men lay ou, men lay ou. Djelere, konsèy m ka ba w, pot moto moun yo ale oubyen si se vòlè w vòlè, al mete l kote w te jwenn li an. Frekan, m konn vòlè. Men lay ou, men lay ou, mwen, lay ou, lay ou, mwen. Djelere, al met moto moun yo la. Se sou a, se sou a, wè, se sou a, wè, m ye la. M griye w, wi. Se sou a wè m ye la, m griye w, wi. Sa sèlman w ap fè. Achte bagay moun kredi pa peye. Wè moto moun kanpe nan lari. Ou fout fè klòch la, ou fout fè klòch la, dilate nan men moun la, wi. E paske l pa pou ou, Djele, ou pa ka konn defo moto a genyen, paske l pa pou ou. Li pa pou mwen, pa w li ye, pa w li ye. M pa di l pou mwen non. Men, men. Gade l, gade l, gade l. Gade l, bro. Gade yon bon frechè, van bon wi la. Oh. Mezanmi. Bon, bon frechè. Waw. Oh. Semèn nan la diri a la nou pral bat diri a. Clara, ¿cómo estás? M pa ka wè Michel menm non. Kòman w ye? Klè, m poko fin. Klè, m poko fin montre w jaden an non. Oh, talè, ou wè, m ap pale a yon moun. Kot moun nan la? Ou sanwont wi. Ou sanwont! Ou takinen m tout kote. Mwen menm, mwen pa pale avè w non. Mwen pa pale avè w non, mwen pale ak Klè, mwen pa pale avè w. Ou vle pran Klè nan men m pa fòs. Kòman, kòman? Gangstè. Kisa li ye pou ou? E gangstè k mache avè, avè. Pa fè m bagay konsa monchè. Oh. Sa k te gen la? Plizyè fwa w fè m sa. Men ou wè m pale ak yon moun. Ou sou moun twò monchè. Kot moun nan, kot moun nan? Ok, si l pa moun e ou menm sa w ye? Mwen k moun. Se mwen k moun. Ou pa gen santiman. Ou pa gen santiman. Se ou k ap takinen m. Ou soufri wi. Manti k nan kò w. Ki pwoblèm, ok, ki pwoblèm ou gen avèk mwen? Granmoun visye. Ou vòlè. Ki pwoblèm ou gen mwen menm pale avèk ou? Men pwoblèm m gen avè misye. Lòt jou la gon moun mouri sou katye a li k tchwe l. Epi, moun nan te anmède l. Pèlen wi. Pwoblèm li te gen avèl. Pèlen tchwe l nan pèlen wi. Mwen menm toure moun isi, mwen toure moun isi. Kot se moun li ye la? E ou menm sa w ye? Mwen m se moun. Kòman w ye? Kòman, kòman, kòman? Mwen konnen w pa isi wi. M la wi. Ou te voye l Ayiti? Al kontrario, mwen menm se ti foto w te ban mwen gade toulejou. Mwen panse avè w, mwen panse avè w, mwen panse avè w. E pa paske fanm pa konn valè l non, mwen granmoun toujou di sa. Lè move pa kabrit trennen bèf. Lè move pa kabrit trennen bèf vre wi. Tè li pa bon li loko. Mwen byen. Tankou moun tankou blan pi te ka jwenn moun pou al pale avè l. Ou konnen. Men depi jodi a m ka foute met sou jaden w yo wi. Yo te nan men w. Papye m nan men m ki mele m. W ap pale a blan bigo mwen ou pa konnen m gen je pou ou. Ombre! Kot je an? Bon si kle, si kle, si kle ta rive sou mwen li konnen manje sa moun pa manje wi. Ey, met je atè. Gade koze. Sa je bèt. W ap fè m pè. An e sa te gen, e tout pwoblèm sa w te gen la? Gen je pou ou. Ki kote kot je an? M ka gen m ka gen madan Otonyèl sa sa fè. Oh, ki kote? Vè kèlè? A kilè? Gade yon koze. Ala granmoun sou moun papa. Si l sou moun. Ou sou moun. Sa e sou moun. Sou moun non li bwè. An gran siklin. Waw. Ou ka pa yon nèg fè etèn souf ou wi. Mwen menm m tap tuye w. Ou tap fè. A monchè. E kisa ou fè kounye ou ka fouti pati avèm? Ale. Gade kote m pran la. Kote m prale. Si blan bligwa tchwe w nan raje a e mwen yap pran wi. Li mèt tchwe m. Dayè l mèt tchwe m, m konn a kisa l pral tiye m. Hasta luego. Senpleman Klè, Klè voye al pran malèt ou a pral rete kay Blan Bigo. M te ret lakay ou? Antoulèka M te ret lakay ou? Voye Antonyas mwen m ka gade Antonyas. M te ret lakay ou? M te janm ret lakay ou? Oh, mwen menm wi. Kreyon ale pa okipe li. M te vin lakay, m te janm ret lakay ou esi. Antoulèka, Bondye fè tou m pa t ba w bon papye. Sa, si n ap pouswiv li, nou ka. Nou bare l anndan kay men misye sove. Si n ap pouswiv misye, nou ka wè tout pi nou ap kouri dèyè misye. Ap kouri, nou pa regle anyen. M gen m t al nan jaden la, kounye a nan bay misye, m pa al nan jaden menm. Ou menm ki fè sa tou, ou pase pran m nan men nou. Ou bay m nan pral regle anba a, pa. M pral dèyè Wozo. Shit man. Enben, ale non men. M pral dèyè Wozo. E ou menm pou nou pral bay la? Kay la m ap desann men. Bon mwen menm, m prale. Antouka mwen m bay vag wi. Radyo a, dat m pa jwenn radyo m met rad sou mwen. Ou konprann sa m di w la? M bay vag. Nou menm, si tout fwa nou menm nou dèyè l, n ale, mwen m bay vag. M pa sou sa ankò paske ou konnen. M pa ka fè tout tan m pou yon vye bagay rad, ou konprann sa m di w la? Non, m pa ka di w non men mwen m bay vag. Misye nève m menn. M bay vag. Misye fin pran afè nou epi anplis l ap fè nou pase mizè. M ale menn. M bay vag tande. Menm lè w wè l pa mèt site non m ankò, m bay sa vag. Kèt, man. Se maten li nan lari, man. Monchè, ou sòt anpil. Ka sòt. Ou konn li, bon, pa m konn li, ou konn papye. Vamos, vamos, pa okipe li, kite li pale. Vamos. Non, kite m pale avèk Endijan, monchè. Mwen ki Dijan? Kite m pale avèk Valpa. Mwen ki Dijan, Klè? Misye frekan, men m pa ka pale a yon moun. Nenpòt kote m pase, m pale a yon moun, nèg la ban m baryè, men. Klè, ki lòt moun, Klè? Talè, Klè, ban m pale avè w. Se mwen menm li pa vle wè, wi. Klè, mwen ki Dijan? Se vle li pa vle wè mwen menm. Klè! Men tonnè boule gen pwoblèm avè mwen. Aba nou de a e de vye moun nou ye. Aba e de labou manje kochon nou ye. Frekan, jan li frekan, vamos, vamos, pa okipe li. E pa e de mango pouri nou ye. Madou se yon gran sikli. Ann ale, pa okipe li. Sou mounòl, vye bagay, valpa. E paske w konn ou mete tchè long nan tèt wa, w ap vin pran pòz ou swen an. Bon, e ou menm? Sa w ye? Klè m pa jwe non mwen menm. Ha! Ou poko konn ak kiyès w ap jwe. Ou pran yo la, vin moute sou yo. Ki ko eh eh. Ya fout fè arete w, ya fout ou nan prizon, vòlè. Vòlè, ou vòlè, ou vin Ayiti ou vin vòlè nèg. Ou vòlè. Ou gentan vòlè Blan Bigo. Blan Bigo tchwe moun Sendomeng deja, li vini, epi l ap vin kale kò l sou moun. Wi, wi, kouzen. Anndan non, rete kisa ap fè, kò pa fè w mal menn. Chè menn, fatig wi menn, fatig. A m ba w papa. Sa k gen menn, sa k gen papa? A m ba w. Ou deranje m la menn. Kouzen, kò pa fè w mal? Monchè, m abitye ou konnen. Ay dezyèm kabann, m gon kabann anndan, sa se dezyèm nan. Sa k gen papa? Kote w ye konsa? A ba nou kote matant mwen? Manman m al nan jaden an. E tonton m? Tout moun al nan jaden. A m ba w papa. Ki bagay n al fè nan jaden w menn, m pa wè w menn? Monchè, m pa desann vre non menn. Sa w konnen menn? M gon rim avè m. Menm l ap tchwe m. Men kanmenm la. Je wouj menn. M sot bay nèg la tay di yo mwen. Ou konprann? Kilè w pral nan mache la? Bon, ou konnen non menn. Ou konnen. La m pa ka wè w menm. M pase lòt bò a avè swa. Mwen m koute yon diri a lèt ou menm. Ou pa t ka pote l ban m? Bon, m al lakay ou a m pa wè w. M vin kay la vid wi. M ap vin sou yon bagay sa papa. M konnen se yon dezòd li ye, m pa di ni tonton m ni matant mwen sa. M ta pral, m ap chèche w pou m di w sa, men ou menm e chèche m chèche w, menm e wè m pa wè w. M plase wi. Manti. Oh. A ki fanm ou plase la? A Woodjina m plase. Ah, e sa k fè, e sa k fè m wè mayo sa, m wè manch lan ret kole anlè a konsa. Oh, ah monchè kounye w wè, ti bagay mwen lave dri. Eh, m pa di manman m pa kite manje pou ou la. Oh Wozo. Non mwen yo gen madanm ou ala bagay. Manje yo pa fèt nan menm lè. Non, non pa. Manje m fèt bonè, manje matant mwen, matant mwen e reveye l fè. Ah ben. Se m nan reveye pou kò m. Mwen m pa nan sa k gen papa. Ah ba nou menm. Monchè w konn sa m bezwen la menm. Men yon kòb prete. Pa degaje w ban mwen. M ap ba ou. M pral jwenn madanm mwen. Kòman ou pral jwenn madanm ou? M mande w kòb, nan ki madanm ou ye? M ap ba ou l monchè, men ou konnen fò m di madanm mwen sa paske ou konnen e li k al vann di avè m li konn fòs kòb ki rantre. Kòman w fè ou bezwen kòb pou m pa ba ou l la? Non, pa nan al di madanm ou sa, m bezwen kòb se al pran kòb la ban mwen. M ap ba ou l. Mèt tcheke w demen. An, ou mèt tcheke. Bon, m ta tou sipoze desann avè w la. Kòb ou bezwen? Monchè, men 3000 goud. M al pran granmoun m bay tè m nan. Ay kòb mwen an, m pa ka retire ladan. M pa ka retire nan pa m nan, paske l gon lòt pwojè. Se nan men w m ap pran 3000 goud la. Lè diri a bon, m a ba ou l. Pa gen pwoblèm konsa. Cheri, kòman w ye? Gad baby. Sa ki la Djelere? M pa kwè w ap vini ou ki t ap souri. Ou ki t ap souri. Pa fè m bagay konsa, m chita bò lakay mwen w ap ban m presyon. Ou chita bò lakay ou. Ou avèk yon bogi w ap pase w ap vin ban m presyon. Ale kò la, ou genyen nan fanm ou. Ou kraze pou te kraze m. M pa bezwen genyen non, kraze pou te kraze m. Moun k ap mache a pye yo, ki yo fè viv? Ou konnen pase ou te ladan l. Ou konnen pou esplike. M sòti ladan l lontan. Li byen bon. Atansyon pou yo pa mare w pou li. N al flannen. N ale. Moute dèyè moto mari w. Moute. Ou fò w fè stil wi, fò w fè stil wi. Fò w fè stil. Anbrase m. Anbrase m, anbrase m konsa. La pou kanmenm, la pou kenbe m anbrase m isit. La, yes. Fò w fè rapid wi pou sè moun di nan mari. E klòch la wi. Sa son bogi. Klòch la, wi. Klòch la. Yeah. Se pa mach a pye yo rele. Sa se lakay ou? Oh, kòman w ye? Oh, sa k pase? Mezanmi, m ap mande pou depi m vini. Kòman w ye? Sa w fè la? Grip m gen avè m la, m vin chèche yon ti fèy te la. Yè swa m fè nwit la, m pa dòmi. Nou lage nou nan fèy, se sa wi. Tout medikaman yo fè sa a baz de plant yo fè anyway. Wi. Ou konnen. Kilè w vin la? M si yon bon tan wi. Epi m pa janm wè w. Ah, m sot fon kont avèk Otonyèl k ap ban m pwoblèm konsa. An, kay konpè Otonyèl ou ye? Ou konnen konpè m te ye, but m te ba l achte de twa. Jan nèg sa n ye? Wi, m ba l achte de twa tè pou mwen, l fin montre m yo. Pale a Blan Bigo se yon pwoblèm, yon jalouzi, m pa konn ki pwoblèm m gen a Blan Bigo. M pa ka pale. Nèg lan vekse m byen vekse anba. Kisa? Kounye a m oblije pran afè m, m al kay Blan Bigo. Li ban m nèg lan, e nèg mwen li ye, m pran l. Oh! Wi. Men konpè Otonyèl bay pwoblèm. An? Kounye a ou vin wè moun yo nan zòn nan la? Granmoun mwen ye monchè, m pa timoun an. Ou vin wè kòman zòn nan ye, pa vre? Non, m konnen m plis vi andeyò a pi bon pou mwen. Wi. Pi plis mete sante an lè m nan lòt bò a, tansyon tout jounen, vye maladi. Bò isi. Lè la ou jwenn vye fèy lè w bouyi. Men wi, gade. Ou pa bezwen vye Advil, vye Tylenol, bagay. Se bagay natirèl, bon bagay. Konnen fèy la depi se li menm ki te jwenn tout nèt. Kase sèk, li bon pou grip. Oh, ok. Fò m konnen yo, papa. Fèy yo la ou pap peye pou yo non. Kounye a ki bò w prale la? Ti mache m ap fè, m santi m yon ti jan. M ap fè ti mache nan zòn nan, fò w konn zòn nan. M plen tè nan zòn nan. M plen tè nan zòn nan, yo bezwen kase tou. Gwosè a pa bon. M ap bat mwen si m a kase. Depi m vini an, m pèdi yon ti pwa wi la. Paske w fè ti mache. Wi, m fè ti mache. Men w vin nan yon bon moman. Otonyèl k ap strese m konsa. M pa kapab. Menm madan Otonyèl pa ka konbat avè l. M mande kòman l fè, toutan m ap mande kòman l fè avè l, mwen m pa ladan l. M pa ka nan rans konsa mwen monchè. E pa granmoun ki nye la non. Oh, nèg la kanpe l joure m sal mwen menm joure l tou, mete pou li tou. Ti sa m konnen yo m ba li yo. Kounya la menm nan ou pa kote l la, kounya ki bò w ye la? Non, m kot blan bigo a. Ok. E an atandan, paske m poko prale, then m pral chèche yon tè pou m fè yon kay. Nòmalman wi, l ap bon wi. Paske w pa ka rete nan peyi blan. Menm pitit li l ap di m pou m mennen pitit li ba li, ay sa, yon byen m ap fè pou ou. Sa pitit la ap vin fè la? Li di m mennen l ba li. M poko wè madanm ni non. Madanm ni m ap di sa, l mande m pitit li, m ap ba l pitit li. Jodi a l mande w pitit la la? Wi, lè l ap joure, e pa jodi a non, depi li te fè yon joure avè m, li t al montre m kèk tè la, li di menm papye tè yo l pa ban mwen, li pa ban m bon papye tè yo. Ti papye tè l nan men l, a yon nèg sòt konsa bon. Mezanmi, m ta wè ta kite Otonyèl vin eklere w la. Mesye, m kontan wè w wi Klè. Mwen menm tou cheri. N ap wè ankò? N ap wè. M ap chèche yon ti tè. M ap gade, m ap gade zòn nan, m ap chèche yon ti tè, yon ti kote m wè si m ap fè yon ti kay. Ok. Paske ou konnen. M te vini pou de twa tan, aprè m te pati, m tounen ankò, men kounye a. Ou poko prale? Non, m ap prale wi, m ap fè ti, gade ti zòn nan, m fè yon ti kay kanmenm. Ok. Epi m ap mete l la, m ap fè, kòmanse fè l pou mwen, ou konnen. Men an atandan m kot blan vigè. M kontan sa paske ou chonje peyi a, ou vin wè peyi a. Oh mezanmi. Epi sitou nan moman chale sa la. E peyi w se peyi w li ye men m pa janm pa chonje peyi m non. Peyi m toujou peyi m. Non gen moun lè yo pati pou yo menm yo panse yo bliye kote yo soti. Ah non. Mwen m pati depi m piti wè m renmen vi andeyò a wi li m renmen se ladann m leve tou. M pa ka inyore sa, you know. Ou menm ki konsa men gen moun yo pa bezwen konn bagay konsa non. Y al bati lavi. Twòp imilyasyon. Ou konn di madanm ou sa non? Oh madanm mwen konn tè yo. Ah sa m tap di w, m tap di w tè yo e pou nou de yo ye, ay souke kò m. Madanm mwen lote Pa m nan m sere l la, m sere l m gon lòt bagay m fè, m gon lòt men achte yon bèf la, m pa ka retire ladan. Men pa w la ou menm ou ka retire ladan. Pa ou pa gen anyen w ap achte. Madanm mwen vin lote yo, pa ka vin divize non monchè. Ya, aprè sa papa. Fò di mwen, m ap fè w retire manje pou m ap fè w retire manje pou chak jou wi. M pa al manje kay fanm madanm ou papa. Men, plas ya bon pou ou. Gad jan w ap met ti rad pwòp kounya. Si manman m pa lave pou ou. Pa de m mete kounya wi. Oh! Non, plas ya bon. Ou te dwe gentan plase deja. Ti mawo a byen pwòp sou ou. Non, ou met yon ti mawo la papa. Nan jaden m te ye, nan jaden m te ye kouzen, nan jaden m te ye. Ou ba l kou twòp. Gade figi nèg fè tete, nèg plase. Ti mayo a te anemi. Ah wè sa k ap di men. Monchè m pral benyen la men. M gon anvi pa fè m la men. Fò m al chèche. Ou gentan manje? Ou pa manje. Madanm mwen fè manje. E wè, ki bò l fè la? Wè sa k bèl la? Ki bò l fè la? fè manje sou non nou de, mwen e sou non m sèlman. Madanm mwen kite yon ti kanniya la men. Ti pwason kanniya yo. Pwason dlo dous yo. Nou konn fè manje? Hein? Nou konn fè manje? Monchè, pa mal menm non. Non, m konnen. Bon, bon, ou konn manje gou, pandan se tan w ap di l pa mal. Pandan w ap di sa la, li chanje gou bouch mwen wi. Kisa w di la? Manje matant mwen yo bon tou wi, men. Non, l ap gate gou bouch ou. Fanm sa konn fè manje, l gate gou bouch ou wi, non. Se pa vre non. Gate, l gate gou bouch ou. Madanm mwen ban m bon ti manje men. Oh, oh. M pa konn se avèk aksan. Aksan ou k fè mwen manje w bon. M pa met aksan nan manje, ou wè bagay w ap pale a. Aksan bagay, yo bagay, yo sou maleng bèt. Lè w nan pil pa pil, se sou maleng chwal la. Non, m di w m pa konn se sa l mete, men. Aksan, bay aksan. Ti bagay long nan, li k aksan, sa w vle di. M pa. Ale, aksan fò fè asid. Asid. Ki bò konn manje fèt? Gwo chodyè m nan, wi. Sa lè n ap fè maten. Gen bagay ou te ka kite la. Hein? Ou te ka kite chodyè a la. Wi, lè n ap fè maten. Nou pa kwit anpil manje non. Nou de a, nou kwit 6 gode. Hein? E ti sèl la? Nou 3. Men 6 gode nou kwit. Nou manje 2 fwa. Kòman w santi w la? Kòman w santi w? Lè w anlè a w ap swe. Ou pa tann lè li dòmi? Bon, ou konnen. Nou va ri. On timoun m bezwen la. E alò gade sou tout fwontyè yo, yo mete mache Jimani, yo mete mache Dayabonn. Tout pwodwi vye bagay ki pa bon. E se yon peyi ki fè pwodwi ki fake. Tout vye pwodwi se la yo fè yo. Kiyès ki fè yo? Nou menm Ayisyen, nou menm Ayisyen k al travay nan faktori yo. Kiyès yo voye vann yo ankò? Nou menm ki al vann yo. Dakò avè w. Si w al lòt bò, sèlman w pral lekòl. E paske nou pa gen yon gouvènman, nou pa gen moun k ap panse pou nou. Men nou menm nou andeyò a la, pa gon, w ap wè tout prezidan ki vini, yo rete la se lavil la sèlman. Yo pa janm voye je sou andeyò a. Kòmsi moun k ap viv andeyò a se bèt. Depi w andeyò, yo di w se bèt. Epi tandiske si nou pa travay, nou pa voye ba yo, yo p ap jwenn, yo p ap jwenn pou yo manje. Jodi an la m sòti se pa de kokoye m pa bwè, m bwè kokoye diri, mayi, lòbèy. M pa de bagay m pa wè la non nan zòn bò isit. Zòn Latibonit lan se sa nèt. Pa gon moun ka fè m kite l, se pa m li ye. Si tout Ayisyen te panse menm jan avè w, omwen m panse te ka gon chanjman nan peyi a. Gen pafwa m konn fè ti vizit Bahamas tou. Mwen pa rete, m jis vizite. Sè m nan m kontan wè w, m prale m al bouyi ti te a. Ale fè sa cheri, m kontan anpil wi. Kòm ou di m e kot blan bigo ye a, m ap pase wè w. Ok, n a fè sa. Ok sè m nan. Ok cheri. Timoun nan pa lontan fèt non. Li gentan gen pitit. Oh, poukisa m ap travay la? Fè makak. Non, al gen pitit al pa bon pou mwen. E lè m bezwen kòb prete mwen menm. Kòman m ap fè jwenn kòb? W ap tou jwenn monchè. Ha? W ap tou jwenn. Ala ok. M degaje m la menn. M pral benyen bò demen. Ou deranje m nan dòmi m la. Ou konn yon kabann sa rele? Si w vle. Si w vle. Si w pa vle, li pa nou vin kouche non. Ou pa Donald? Monchè m pa Donald. M ta Donald wi papa. Donald nan bouda. M pa vag monchè. Ti bòn de, ti bòn de. M nan bouda bèf oubyen? Ni, mwen ma Donald kouzen m nan. Nou vin kwaze. Bon m pa t menm konn si nèg yo te fè bouyay. Nèg yo di yo te fè bouyay wi. Donald anpil blo. Donald ap banm blag la. Ou konnen Donald di Donald genlè bouch sèlman l genyen. Si w okipe Donald w ap pè l wi. Li goumen. Li konn nèg isi a nèg Sendomeng. Nèg Sendomeng, se sou Dominiken yo kopye. Misye lè e fouke l ap fouke pou l jete w. Nèg Sendomeng se kouto yo genyen. Ti kouto. Sou Dominiken yo. Si w wè nèg Sendomeng vin kote w, fò w pè l wi. Kouzen m bay vag wi. Chak jou pou m ap fè bouyay pou rad. Bon dènyèman m al lòt bò a menm. Bagay la touche m menm. M wè granmoun nan ap kriye. M pa di w sa m fè Djele. Sa w fè? M pran pòz li wè m ap manje. M pran pòz m byen avè l. L ap rele m parenn m di wi. M di w ap manje l ti m wi. Konn sa m fè m antre anndan. M met 2 piman nan manje a. M kraze l byen kraze. Ou fini, ou fini. Fout dlo piman. Ou fini, sa bon. L ap mande m dlo, m di m pa gen dlo papa, bon ale papa. Kouzen fò netwaye lakou a men, fò sèkle zèb yo. Monchè, ou pa konnen ou plase ou menm ou m ta di m fè. Ann tou ale menn. Ou fini? Ann tou ale. Ok. Ou al manje lakay mwen? A m pa al manje, m gentan manje papa. Alè 3000 goud la voye prete m. Desann. M ap bay. Vini cheri. Pa okipe madanm nan, ou toujou ap bay pwoblèm. Ou toujou ap bay pwoblèm. Kote w jwenn moto sa? Kote w jwenn moto sa? E tonton ki avè m nan mezon. Ki tonton? Kiyès tonton yo? Kiyès? Ya bouke. Manti w ap bay la Djelere. Ya bouke ki avè m nan mezon, li achte moto a ban mwen. Kote w jwenn moto sa? Ki ya bouke l te ye? M pa konn ya bouke a. 15 000 wi. 15 000? Kote w vòlè moto moun yo? Mesye, Djelere t ap donmaje mezanmi o. Ou pi anraje. W al monte moto a. Vin ale cheri. Ki kote l prale a? Flannen. Flannen ki bò? Sou highway. Oh, gen highway isit tou? Pa gen highway isit, pa gen highway isit, pa gen highway isit, pa gen highway isit. Oh, pa gen highway isit. Men mwen te di w bezwen m, te pa mwen te di w bezwen m pa twò. M t al lekòl wi. Ki kote? Kot kòb m te ba w pou al lekòl la? Sa w te fè avè l? M peye. Ou peye lekòl avè l? Ah, ok. Konn tab mwen. Ahan. Ki tab li ye la? 6 a 7. Resite non. Mwen se pran poul. Poul ki kote? Lekòl la m pa fò, m pa konn. M pa fò menm, oh oh. Enben konte, konte, konte. Ou menm ki pou konte, ou menm ki pa konn konte. Nan ki klas ou ye? 7 fwa 1 a 7, 7 fwa 2 a 7, 7 fwa 3 a 7, 7 fwa 5 a 7, 7 fwa 6 a 7, 7 fwa 8 a 7, 7 fwa 9 a 7, 7 fwa 10 a 10. Ou kontan? Lajan an pa gaspiye. Lajan an pa gaspiye. M pa konn Otonyèl la ankò non. Otonyèl di m sa wi. An li di w sa? Ou wè jan nèg la gen lang? Ou plase avè blan bigo. Oh! Li jis di m konsa, li di m konsa manman si vwayèl ou ye, manman si konsòn ou ye. Twa konsòn, twa vwayèl. Oh! Konsa l di w? Wi. Sa sa vle di? Ou konn sa l vle di? Bon ou di l ou pa konn sa l vle di? Ou gon ti sans, on ti sans fòmalite. Ou gon ti sans fòmalite. Bon, ki pawòl sa yo di Non, m pa konprann non. Djelere konn sa l ap di a, m pa konn anyen non. Ou gen vwe, ou gen san mwen. Kò Djelere, ou pa respekte mari w. M pa respekte l, si m pa t respekte l, m ta fin di l sa. Men ou di m gen san, ki san l ye la? Ban m ki san la. Ou gen ti san cho, ti san lèlè. E pa granmoun li ye, sa w gen pou wè nan sa mezanmi Djelere. Ti bagay grap. Genlè se ou menm, ou gen pawòl sa yo ou di sa wi. Konsa l di m wi. Ke m mande Bondye moto a m achte l la, pou moto a pa dire. M konn se tonton ki ba w moto a, ki yon fè w achte l la. Ah, e pa tonton ki achte l mwen, m bat la tou. E dwat siyati m ki sou li, e dwat siyati m ki sou afè a wi. Bon, konbyen lang ou genyen? Wi, met konsèy la cho. M ta pran bon beny la. Yalla. Oh, m pa non ozo. Ban m ti kann. Kisa w di m nan? Mwen ban ti kann. Ah, pou mwen, m bouke yo la. On bout ou pa ladan, ban m pi piti a. Hein? Mwen ban pi piti a. Sa pou m pran, sa pou mwen. M ap ba w moso ladan. Hein? Ban m moso, kan ban m moso. Mwen de nan ban m moso. Mèsi. E ou pa ide ki di m pase la non. Se isi m nan pase, mwen, ou gen pwen sou ou. Si m ka pase la. Si pa Bondye ki volè, Jezi. Se vre. A wè sa, sa k regrè. E m pa al nan jaden maten an, m pase lòt bò a, m bay moun lòt bò a, nan tè w la. Ah. M pa te twò byen, m pa move yè swa. Sa w wè la? M poko ka esplike w rèv la, m poko esplike l nan twalèt. Ou poko ki sa? M poko esplike l nan twalèt. Yalla, misye la, ou la wè tande. N ap wè. Kòmsi, w ap mande de ou fè move rèv se nan twalèt w esplike l anvan? Non, dènye mwen, m ap fè bri. Pou mwen, mwen se priye l ap priye nan twalèt la, e poutan mwen rèv m tande l ap di nan twalèt la. Lè m fin esplike nan twalèt, m a esplike w li. Ok. W al la? M al lakay la, m sot travay la, kè m ap fè m mal. M al la ti manman m pa fè manje. Ou pa manje anndan la? Pa manje sa. Bon, mwen m k ap pase m mande w moso kann, w ap mande si m pa fè manje, m mande moso kann nan. Ou te ka bezwen manje kann nan pou ji? E pou gran pou ji? M pa manje m dan nan bwè ji. E pou grangou m mande w kann nan la wi. Ki san vre? Ki san li ye la? Kò Djelere, ou pa respekte mari w. M pa respekte l, si m pa t respekte l, m ta fin di l sa. Men ou di m gen san, ki san li ye la? Ban m ki san la. Mesye. Ou gen ti san cho, ti san lèlè. E pa granmoun li ye, sa w gen pou wè nan sa mezanmi Djelere. Ti bagay grap. Genlè se ou menm, ou gen pawòl sa yo ou di sa wi. Konsa l di m wi. Ke m mande Bondye moto a m achte l la. Pou moto a pa vire. M konn se tonton w ki ba w moto a, ki jan w fè w achte l la? Ah, e pa tonton m ki achte l mwen, m pa t la tou. E dwèt siyati m ki sou li, e dwèt siyati m ki sou afè a wi. Bon, konbyen lang ou genyen? Ey, ey, pwosè vèbal, pwosè vèbal, moto a pou, chyen an ale. Pa prale ankò, Djelere. W ap kase senti w. Men, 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 soti. Pa prale. W ap kase senti w. Oh, w ap ale. Pou al, pou al. Ki bò? Kote Blan Bigo a. Granmoun yo pou ryen nan bagay Djelere ap fè yo. Ou pa panse sa? Moun yo la menm konn si Djelere achte kredi nan, m pa t menm konn bagay konsa menm. E menm ki lage al adan yo a nan lari a wi. Ap mache kraze komès moun, men sou pa m nan l ap l ap bon tande. L ap bon. Djelere te byen achte kounya, ou pa t gen gode ou gen gode lakay ou? M pa t gen gode, l ap frekan frekan wozo. Ale sè m nan, n ap wè. M pa t gen gode, lakay ou pa gen gode. Kiyès sa? Vini m al ba w, ou pa bezwen? Ou pa bezwen, ou pa konnen? M ap ba w nan vaz. Oh, Dada, pa di sa cheri a. Lakay la ou konnen gen aktivite. M ale. Wè bèf a lè kòn. Ah, ou konnen. Gad pye w atè a. Michel la ka manse nan pye m gad pye w atè a. Nan jaden m soti la baz. Mesye. Pou dat Wozo la, li toujou gen 100 mòn nan. A de rèd mache. Chè. Li pa yon lèd ti gason men mach li a pa bon. Li mache tankou yon nèg mòn. Yon jwèt nan onèt. Kann gen tou di wi. Ou pa moute m ankò? Non cheri. Si n te konnen, si n te konnen, si n te konnen pouki n ape mache, si n te konnen ki kote n a prale, pou jodi a, fò n ta vanse rive. Si n te konnen, si n te konnen, si n te konnen pouki n ape mache, si n te konnen ki kote nou prale, pou jodi a, fò n ta vanse rive. Si n te konnen, si n te konnen, si n te konnen pouki n ape mache, si n te konnen ki kote nou prale, pou jodi a, fò n ta vanse rive. Si n te konnen, si n te konnen, si n te konnen pouki n ape mache, si n te konnen ki kote n a prale, pou jodi a, fò n ta vanse rive. Si n te konnen, si n te konnen, si n te konnen pouki n ape mache, si n te konnen ki kote n a prale, pou jodi a, fò n ta vanse rive. Si n te konnen, si n te konnen, si n te konnen pouki n ape mache, si n te konnen ki kote n a prale, pou jodi a, fò n ta vanse rive. Pou jodi a, fò n ta vanse rive. Pou jodi a, fò n ta vanse rive. Kounye la pou konpè Otonyèl trete moun fou paske Otonyèl gen dyaspora. Men lavi, lavi sa a, lavi pap di w vre. Jou va jou vyen. Trankil, trankil. Oh, kote w pral la? Kote w pral la? Avanse isi. Kouzen vin non. Kouzen, kouzen, misye se Donald, misye na, li pran rad Donald tou. Mwen pa nan sekoya misye mwen menm. Sa nou genyen? Bon, misye antre nan lakou mwen vini manke mwen deja wi. Jou sa mwen manke touye li. Ban m di w non. Pou Djelere wi menn. M wè Djelere antre nan lakou misye a menn. Misye kache Djelere anndan kay la menn. Mwen m ap mande misye, m di misye. Talè, talè, talè. M gentan kwè, m pa te wè sa k t ap fèt la, m gentan konprann. Mwen pa te konnen se li, kòman moun ki te rele Djelere. Li parèt sou non m. Li di l se Deka. Djelere. Enhen, paske kouzen m ap chèche m. Kounye a li parèt, kouzen m gèlè wè l ap pale avè l, li di se li menm ki se Deka. Kounye a pa de bagay kouzen m li pa pran. Li tèlman pran bagay, bon menm kanè kouzen m te fè sou non m, li pran l. Li gèlè pandan nou chita n ap pale epi li wè w, li gèlè rantre anndan. Si, li di mwen li prale chèche yon ti gout dlo pou li bwè. Ok, ok. Epi misye vini pa ta vle mwen. Se Donald li wè k fè l rantre a. Men ou menm ou pa konn sa k ap pase a. Li vini manke mwen dega wi. Oh, se ban m kouto a. Te ka tounen wi. Talè, talè, talè. Sa m ka retranche. M gentan santi sa k ap fèt la. M gentan wè, wè nou toulède nou pyès pa gen tò la. Nou pyès pa gen tò. Li wè w. Kounye a li rantre. Li rantre. Ou konn kijan bagay la ye kouzen? Misye se youn nan nèg pa gen moun li pa fè kou. Pa gen moun li pa fè kou. Mande Donald, lotrejou pandan nou pral chèche misye pou n al dèyè afè nou nan men nou, nan ki, a kiyès nou wè l nan bouyay? Avèk Wozo. Li pran yon chèz ble Wozo gen yon chèz tankou kad ou ka kouche, li pran l al vann Wozo pou manje. Eyy! Gad moto! Manman pete yon klou. Wap wè si l ka kouri pou kò l. Oh. Yes. Ay, on vire, on vire. Se te siya mwen wi li te pran. Siw? Non, si. Ah, misye pran siw tou? Non, non, che, che. Ah, chèz. Ah, ok, ok, ok. Li bole, wi. An espagnol, ok, ok, ok. Li bole, l ale vann, wi. A di, wè, misye pa gon moun li pa fè kou. Mwen pa ba w manti. Ou fin motive mwen la nèt, wi. Ah, men m ka konprann sa k te pase a, mesye. Nou pyès pa gen tò, fò nou, fò nou. E n ap fè lawout ansanm, wi. Fò nou rekonsilye. Mwen pa gen pwoblèm. Mitan byen, mitan byen. E li nou pral chèche la, wi, Donald? Ann al non. Ann ale, ann ale, ann ale, monchè. Misye vòlè twòp. Kote misye ye a? Kouzen. Mwen met toule wi. Ou di mwen, Se Dominiken an, fò pa. Li moute, li sou mwen. Nòmalman, monchè. Li sou mwen la, m nan Oh. Se kondi m ap kondi wi. Djelere! Mwen se pou wè m ap kondi moto mwen tout sa k devan m se pou pa l ye. Sal sal vagabon. Mama kouvè Men jaden an. Men sa se bannann masòk. Sa e mazanbèl. Sa e kann. Oh, sa se yon, sa se yon pye doliv? Sa k lòt bò a la, sa. En en. Wi, se li k rele doliv la. Liv se ekri yo ekri liv. Non, doliv sa yo manje an, li bon pou. Ah, pye, ah, ok, pye bwa. Wi, se on pye bwa. Men li ankò. Oh, m bezwen enpe grenn sa yo. Non, ou konnen, kounye a ou wè lajan non, ou wè sa m fè ak kòb ou a? Sa e diri sa yo kòmanse ban mwen. Diri a la, l ap pran lèt. Lè l fin pran lèt, li pral jòn. Lè l fin jòn, kounye a li pral mit wouj. Lè l fin mit wouj, epi ou pral bat li, bat ou bat li, ou mete l nan sak. Epi rive ou rive, ou mete l nan solèy. Apre sa ou moulen met nan chodyè, kraze diri. Ok. Ayayay. E lòt papye madan Benè te ban mwen an, lòt papye ki kote? Kot jaden an? Men yo, men yo, men yo, men jaden yo. Men dlo a fè m, ki fè m pa ka jwe la. Nou tou egri, nou tou egri moun bò isi a. Nou tou egri. Moun yo Djelere. E pa tonton m ki voye l pou mwen. Djele fè espre tande w ap touye moun avèk moto sa wi Djelere. Mwen tou egri, m ap touye moun nan, kijan m ap touye moun nan? Nou tou egri, depi w wè moun sou veyikil. Bon, ou pa fò Djele pou pran moto moun yo. M pa fò m vin avè l la, m pa fò m vin avè l la. Bon, mwen manke touye m lè w manke lage m atè la w ap di ou pa fò. Ou pa nan lè ou, ou pa nan lè ou. Men lè ou bò isi, men lè ou, men lè ou. Djele, konsèy m ka ba w, pot moto moun yo ale oubyen si se vòlè w vòlè al mete l kote w te jwenn li an. Frekan, m konn vòlè. Men lè ou, men lè ou, mwen la, lè ou, lè ou. Djele al met moto moun yo la. Se sou a, se sou a, wè, se sou a, wè, m la, m griyo wi. Se sou a, wè, m la, m griyo wi. Sa sèlman w ap fè. Achte bagay moun kredi pa peye. Wè moto moun kanpe nan lari. Ou fout fè klòch la, ou fout fè klòch la, dilate nan men moun la wi. E paske l pa pou ou, Djele, ou pa ka konn defo moto a genyen, paske l pa pou ou. Li pa pou ou, pa w li ye, pa w li ye. M pa di l pou mwen non. Men, men. Gade, gade, gade. Gade w. Gade yon bon frechè, van bon wi la. M sou grenn, tonnè kraze m sou grenn. Lapli tonbe, tè a glise. Menm lè gen move van m p ap fè bak pou yo. Sèklè briye, loraj souffle. Hey, jaman, wè jodi a, wè jodi a, se pa li ki la, wè tonnè kraze m, gen madanm Nou pa pran presyon la. Kisa? Presyon ap bay. Presyon ap bay la. Wè nou leve pou la, pou la. Leve m. Ah, qu'il est bon, qu'il est doux d'être vivant près de vous, bien au chaud, détendu, l'esprit qui est rigolant sous le ciel d'Haïti. Oui, je l'avoue, j'en suis fière, j'en suis folle, Dieu merci, et je chante. Wi, pami tout peyi ke m konnen sou latè, sèl Ayiti orijinal, li san parèy. Paradi sur terre, pays de rêve, yon syèl de pè kote lajan pa di bonè, kote tout moun se moun, tout moun. Leve granmaten, gade tout moun kòman y ap viv. Zanmi, kòman w ye? E tout moun e lakay. A nou pa konn ki gran bonè gen Ayiti. Lòt ap fè zam pou yo tiye tout frè a yo. Nou n ap fè konbit, graje mannyòk. N ap jwe gita, frape tanbou. Fè kè kontan anba pyebwa san kè sote. Chak jou kon ti poul n al di Bondye nou gran mèsi. Nou gen yon trezò nan lapè paradi. Nan gwo peyi ki swadizan sivilize, krim pou chak jou se pa santèn. Presyon w ap bay la. Leve men mwen pou Presyon w ap bay la. Sa w fè? Presyon w ap bay. Se pa avè m. Se pa avè m. Attention! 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 Ok, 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 ok. Ou ban mwen go? Un momento. Non, pa mwen ki di w tann mwen, tann mwen. Tann mwen, ou ta fè mwen? Mwen san mele. Kouzen, pran misye, kouzen. Kouzen, m ap vini. Pran misye. Kouzen, N ap tann li. Kouzen, vini, vini. Vini. ou mèt vini. Ey, ou mèt vini. Kouzen, pran misye. Mwen menm m ap mande, mwen menm ou ban m kouri. Mwen menm m ap rive sou ou. Ou vle yon dezyèm, ou vle yon dezyèm, m ap ba ou. M ap rive sou ou, mwen ki di sa, 100 mele. 100 mele. Lapli tonbe, tè a glise. Li gen pou li glise. Li gen pou li glise nan men. N ap tounen pou ou, n ap tounen pou ou. N ap tounen kòrèk pou ou. N ap tounen kòrèk pou ou. Menm lè gen move van, m p ap fè bak pou yo. Ipokrit yo sezi. Yo sezi. Mwen menm wi. Ok. No problema, no problema. Maldita sa ke tout alò ok. Hey, yeah, man. Fuck man. I will never know. Mwen pou bon moun. W ap blofè. Ti kote ki blofè wi. Bagay sa, ou pa ka chwazi moun pou mwen monchè. Non. Bagay pa fèt konsa. E mwen konnen yo. Oh! Kouzen. Kouzen. Kòman w ye kouzen? Byen. Ou trankil ou la? M trankil ou. Monchè m vin la, m pa vin la pou n pale lòt bagay non men. Sa ou vle pale avè m? Ah, se sou bagay Djelere a m vin la wi menn. Fò n fè yon jan a Djelere menn. Nou kòm ou pa fè anyen la, ann tou ale menn. Kouzen, ou pa ka sot Sendomeng ou wè jan Dominiken ap tchake moun, ou pa ka tchake misye. Nou pa pèdi bagay yo monchè. Pou Djelere pran tout bagay sa pou n kite yo avè l. Escúchame. E l bezwen bat nou met sou li. Escúchame. Oh. Ou pa esans Sendomeng nan sou monchè. Jan Dominiken yo pa jwe, Tande sa li ap pike moun. Tande sa mwen di w. M ap tande w kouzen. Ou timoun ou pa konnen anyen. Misye s on moun fou li ye, li loko. Solamente, fò nou byen pran san pou nou konnen kòman nou pral remonte sou li. Ou pa t vin a ti kouto? Si, tout bagay mwen la wi, mwen gen tout materyèl wi, men solamente fò l. Jan Dominiken mechan, malfektè. Ah mwen menm, mwen pa di mwen mechan non, mwen konn fè ti kou tou, men jan mwen te wè li kanpe lotrejou, ah monte sou li konsa nou ka pèdi wi. Fon jan a misye menn, fò n fon jan a misye, mwen m kwè nan ou. Ou pa ka fè tout tan sa Sendomeng, depi w tou piti w Sendomeng. Mwen pou mwen menm, mwen m panse w t ap vòlè, ou t ap konn tchwe moun avèk tout jan de bagay nèt wi. Ou ka pa pot 100 Sendomeng lan. Tande, tande sa mwen di. Ou ta dwe vòlè konn tchwe moun a kouto jan l ye a wi. Mwen pa fè, mwen pa ka fè sa non. Mwen pa vle monte sou li konsa. Ou pa konnen kisa li gen nan men li li menm. Ah, te djele a monchè. Ou ka pa 100 Sendomeng nan men. Y ap tchwe moun gwo midi. Es verdad mwen fèt Ayiti, se vre, men mwen gen matirite wi. Antoulèka kouzen, ou pi gran pase m, m respekte w, men jan de bagay sa yo nou pap kite l konsa. Sa ou vle mwen m fè? Hein, vamos, ann ale. Ou konnen w te ban m 2 mo, m gentan sonje yo. Vamonos. Solèy lan cho, jaden an lwen. Oh, m pa ka mache. Jaden pa t ka fè nan lakou. Mezanmi, oh, sa se pa konba Anatès, kòman w ye? M la. Moun fou wi Klè, s on moun fou. Oh, ah, monchè pa fè m bagay konsa. Moun fou wi Klè. Kòman Daniel? Mezanmi. Ou menm k ap di bagay sa kounya la? Ou negatif bagay, m pa ka salye yon moun. Men mwen konèt Anatès. Moun fou si moun fou bò kout wòch. Kiyès ki moun fou Anatès? Ou menm ki fou jodi a pou a? Moun fou k rete lòt bò a la. Gade, ou genlè pa wè byen, gade kiyès li ye. Se Anatès wi. M ap gade moun fou mwen. Oh. M ap gade moun fou, moun fou. Kòman w ye? M la wi. Kòman tout moun ye? E madanm ou? Oh, apa se konba Anatès wi, gade. Konba Anatès, m pa konn se ou non. Nou la wi. Mezanmi. Ou konnen gon moun fou? Ou sanble avè l. Mezanmi oh. Nou la yo te just sleep well? Oh! A kouman nèg la, sa w ap di nèg la la? Pou Anatès ta gwo granmoun sa pou l pa ta gen slip. Epi l s on nèg ki gen anpil plim. Oh. Men kisa sa gen rapò avèk si m mande l si l dòmi byen? Gen slip avèk plim. Non, m mande l did you sleep well, èske l dòmi byen? M di l gen slip. Non, e pa sa m di l, m mande l did you sleep well, èske l te dòmi byen? M ka konprann, m ka konprann. Li pa vle di gen slip. Sa pa gen slip avèk well ladan l mezanmi. Kon se lòt koze w te di l. Wi. Mezanmi, kòman kòman la Ah, ou konnen. Di l m ap mande pou li anpil wi. Wi. Se nan zòn nan m ye la, m sot lage yon ti dlo la nan jaden la. Ok, ni mwen menm tou e jaden m ap rive vè la, m gen yon tè m bay. Konpa Natès, mo m di a pa etonan non paske ou te pase moun fou lè w piti. M tou konnen san fwa. Se kounya, se konpa Otonyèl k ap di m mòd bagay sa yo se ou menm. Gade yon lavi. Lontan, nou bout fè bout mamit nou ansanm. Pi fake. Tout vye pwodwi se la yo fè yo. Kiyès ki fè yo? Nou menm Ayisyen, nou menm Ayisyen k al travay nan faktori yo, kiyès yo voye vann yo ankò? Nou menm ki al vann yo. Dakò avè w. Si w al lòt bò, sèlman w pral lekòl. E paske nou pa gen yon gouvènman, nou pa gen moun k ap panse pou nou. Men nou menm nou andeyò a la, pa gon, w ap wè tout prezidan ki vini, yo rete la se lavil la sèlman. Yo pa janm voye je sou andeyò. Kòmsi moun k ap viv andeyò a se bèt. Depi w andeyò yo di w se bèt. Epi tandiske si nou pa travay, nou pa voye ba yo, yo p ap jwenn. Yo p ap jwenn pou yo manje. Jodi an la m sòti se pa de kokoye m pa bwè, m bwè kokoye diri, mayi, lòbèy. M pa de bagay m pa wè la non nan zòn bò isi. Zòn Latibonit lan se sa nèt. Pa gon moun ka fè m kite l, se pa m li ye. Si tout Ayisyen te panse menm jan avè w, omwen m panse te ka gon chanjman nan peyi a. Gen pafwa m konn fè ti vizit Bahamas tou. Mwen pa rete, m jis vizite. Men. Sè m nan m kontan wè w wi. M prale m al bouyi ti te a. Ale fè sa cheri. M kontan anpil wi. Kòm ou di m e kot blan bigo ye a, m ap pase wè w. Ok, n a fè sa. Ok sè m nan. Ok cheri. Timoun nan pa lontan fèt non. Ou gentan gen pitit? Oh, poukisa m ap travay la? Fè makak! Non, al gen pitit la l pap bon pou mwen. E lè m bezwen kòb prete mwen menm. Kòman m ap fè jwenn kòb? W ap tou jwenn monchè. Ha? W ap tou jwenn. Ala ok. M degaje m la menn, m pral benyen bwodè men. Ou deranje m nan dòmi m la. Ou konn kòman kabann sa rele? Si w vle. Si w vle. Si w pa vle, li pa nou vin kouche non. Ou pa Donald? Monchè m pa Donald non. M ta Donald wi papa. Donald nan bouda. M bay vag monchè. Ki bò n te ye? Ki bò n te ye? Nou te nan bouda bèf oubyen? Ni mwen m a Donald kouzen m nan. Nou vin kwaze. Bon m pa t menm konn si nèg yo te fè bouyay. Nèg yo di yo te fè bouyay wi. Donald anpil blo. Donald ap ban m blag la. Ou konnen li toujou di pou Donald genlè bouch, genlè bouch sèlman l genyen. Si w okipe Donald w ap fè l wi. Li goumen, li konn nèg isi a nèg Sendomeng. Nèg Sendomeng, se sou Dominiken yo kopye. Misye lè e fouke l ap fouke pou l jete w. Nèg Sendomeng se kouto yo genyen. Ti kouto. Sou Dominiken yo. Si w wè nèg Sendomeng vin kote w, fò w pè l wi. Kouzen m bay vag wi. Apa chak jou pou map fè bouyay pou rad. Bon dènyèman m al lòt bò a menn. Bagay la touche m menn. M wè granmoun nan ap kriye. M pa di w sa m fè Djele. Sa w fè? M pran pòz li wè m ap manje, m pran pòz m byen avè l. L ap rele m parenn, m di wi. M di w ap manje l ti m wi. Ou konn sa m fè m antre anndan. M met de piman nan manje a. M kraze l byen kraze. Ou fini, ou fini. Fout dlo piman. Ou fini, sa bon. L ap mande m dlo, m di m bay dlo papa, bon ale papa. Kouzen fò netwaye lakou a menn, fò sèkle zèb yo. Monchè, ou pa konnen a ou plase ou menm ou m ta di menn. Ann tou ale menn. Ou fini? Ann tou ale. Bon ok. Ou pral manje lakay mwen? A m pa pral manje, m gentan manje papa. Alè 3000 goud la voye prete m. Desann. Ma bay. Vini cheri. Pa okipe manman, manman ou toujou ap bay pwoblèm. Ou toujou ap bay pwoblèm. Kote w jwenn moto sa? Kote w jwenn moto sa? E tonton ki avè m nan mezon. Ki tonton? Kiyès nan tonton yo? Kiyès? Ya bouke. Manti w ap bay la Djelere. Ya bouke ki avè m nan mezon ya si moto a. Kote w jwenn moto sa? Ki ya bouke l te ye? M pa konn ya bouke a non. 15 mil wi. 15 mil? Kote w vòlè moto moun yo? Mesye Djelere t ap donmaje mezanmi o. Ou pi anraje. W al monte moto a. Vin ale cheri. Ki kote l prale an? Flannen. Flannen ki bò? Sou highway. Oh, gen highway isit tou? Pa gen highway isit, pa gen highway isit, pa gen highway isit, pa gen highway isit, oh, pa gen highway isit. Men mwen te di w bezwen, m te pa konnen di w bezwen pa twò. M t al lekòl wi. Ki kote? Kot kòb m te ba w pou al lekòl la? Sa w te fè avè l? M peye. Ou peye lekòl avè l? Ah, ok. Konn tab mwen. Ahan. Ki tab li ye la? 6 a 7. Resite non. Mwen se pran poul. Poul ki. A kò la m pa fò, m pa konn. Mwen fò menm oh oh. Enben koute, koute, koute. Ou menm ki pou konte, ou menm ki pa konn konte. Nan ki klas ou ye? 7 fwa 1 a 7, 7 fwa 2 a 7, 7 fwa 3 a 7, 7 fwa 5 a 7, 7 fwa 6 a 7, 7 fwa 8 a 7, 7 fwa 9 a 7, 7 fwa 10 a 10. Ou kontan? Lajan pa gaspiye. Lajan pa gaspiye. M pa konn Otonyèl la ankò non. Otonyèl di m sa wi. An li di w sa? Ou wè jan nèg la gen lang? Ou plase avè blan bigo. Oh! Ou tande? Li di m konsa, li di m konsa manman si vwayèl ou ye, manman si konsòn ou ye. Twa konsòn. Twa konsòn, twa vwayèl. Oh! Konsa l di w? Wi. Sa sa vle di? Ou konn sa l vle di? Ah, bon ou di l ou pa konn sa l vle di? Ou gon ti sans, on ti sans fòmalite. Ou gon ti sans fòmalite. Bon, ki pawòl sa yo di la? Non, m pa konprann non. Djelere konn sa l ap di a, m pa konn anyen non. Ah ah. Ou gen vwe, ou gen san mwen. Kòman Djelere, ou pa respekte mari w? M pa respekte l, si m pa t respekte l, m ta fin di l sa. Men ou di m gen san, ki san l ye la? Ban m ki san la. Mesye. Ou gen ti san cho, ti san alèlè. E pa granmoun li ye, sa w gen pou wè nan sa mezanmi Djelere? Ti bagay grap. Genlè se ou menm, ou gen pawòl sa yo ou di sa wi. Konsa l di m wi. Ke m mande Bondye moto a m achte l la, pou moto a pa dire. M konn se tonton ki ba w moto a, ki yon fè w achte l la. Ah, e pa tonton m ki achte l mwen, m pa t la tou. E dwat siyati m ki sou li, e dwat siyati m ki sou afè a wi. Bon, konbyen lang ou genyen? Ooh, met konsèy la cho. M ta pran bon beny la. Yalla. Oh, m pa lò nan ozo. Ban m ti kann. Kisa w di m nan? M ba w ti kann. Ah, pou mwen, m bout yo la. On bout ou pa madanm, ban m pi piti a. Hein? M ba w pi piti a. Sa pou m pran, sa pou mwen. M ap ba w moso la. Hein? Ban m moso, ka ban m moso. M mande w nan ban m moso. Ah. Mèsi. E ou pa ide k di m pase la non. Se isi m nan pase, mwen, ou gen pwen sou ou. Si m ka pase la. Si pa Bondye k vole, Jezi. Se vre? A wè sa, sa k regrè. E m pa al nan jaden maten an, m pase lòt bò a, m bay moun lòt bò a, nan tè w la. Ah. M pa te twò byen, m pa move yè swa. Sa w wè la? M poko ka esplike w rèv la, m poko esplike l nan twalèt. Ou poko ki sa? M poko ka esplike l nan twalèt. Yalla, misye la, ou la wè tande. N ap wè. Kòmsi, w ap mande de ou fè move rèv se nan fè twalèt esplike l anvan? Non, dènye mwen, m ap fè bri. Pou mwen, mwen se priye l ap priye nan twalèt la, e poutan yon rèv m tande l ap di nan twalèt. Monchè, men 3000 goud. M al pran granmoun m bay tè m nan. Ay, kòm mwen, m pa ka retire ladan. M pa ka retire nan pa m nan, paske l gon lòt pwojè. Se nan men w m ap pran 3000 goud la. Lè diri a bon, m a ba ou l. Pa gen pwoblèm pou sa. Cheri, kòman w ye? Gad baby. Sa ki la Djelere? M pa kwè w ap vini ou ki t ap souri. Ou ki t ap souri. Pa fè m bagay konsa, m chita bò lakay mwen w ap ban m presyon. Ou chita bò lakay ou. Ou avèk yon bogi w ap pase w ap vin ban m presyon. Ale kò la! Ou genyen nan fanm ou. Kraze pou te kraze m. M pa bezwen genyen non, kraze pou te kraze m. Moun k ap mache a pye yo, ki yo fè viv? Ou konnen pase ou te ladan l. Ou konnen pou esplike. M sòti ladan l lontan. Li byen bon. Atansyon pou yo pa mare w pou li. N al flannen. N ale. Moute dèyè moto mari w. Moute. Ou fò w fè stil wi, fò w fè stil wi. Fò w fè stil. Anbrase m. Anbrase m, anbrase m konsa. La pou kanmenm, la pou kenbe m anbrase m isit. La, yes. Fò w fè rapid wi pou sè moun di nan E, e, klòch la wi. Klòch, klòch la wi. Klòch la. Sa se lakay ou? Oh, kòman w ye? Oh, sa k pase? Mezanmi, m ap mande pou depi m vini. Kòman w ye? Sa w fè la? Grip m gen avè m la, m vin chèche yon ti fèy te la. Yè swa m fè nwit la, m pa dòmi. Nou lage nou nan fèy, se sa wi. Tout medikaman yo fè se a baz de plant yo fè anyway. Wi. Ou konnen. Kilè w vin la? M si yon bon tan wi. Epi m pa janm wè w. Ah, m sot fon kont avèk Otonyèl k ap ban m pwoblèm konsa. Ah, kay konpè Otonyèl ou ye? Ou konnen konpè m te, but m te ba l achte de twa. Jan nèg sa n ye? Wi, m ba l achte de twa tè pou mwen, l fin montre m yo. Pale a blan bigò se yon pwoblèm, yon jalouzi, m pa konn ki pwoblèm m gen a blan bigò. M pa ka pale. Nèg lan vekse m byen vekse anba. Kisa? Kounye a m oblije pran afè m, m al kay blan bigò. Li te ban m nèg lan, e nèg mwen li ye, m pran l. Oh! Wi. Men konpè Otonyèl bay pwoblèm. Ah. Kounya ou vin wè moun yo nan zòn nan la? Granmoun mwen ye monchè, m pa timoun an. Ou vin wè kòman zòn nan ye, pa vre? Non, m konnen m plis, vi andeyò a pi bon pou mwen. Wi. Pi plis mete sante an, lè m nan lòt bò a, tansyon tout jounen, vye maladi. Bò isi. Lè la ou jwenn vye fèy lè w bouyi. Men wi, gade. Ou pa bezwen vye Advil, vye Tylenol, bagay. Se bagay natirèl, bon bagay. Ou konnen fèy la depi se li menm ki te jwenn tout nèt. Kase sèk, li bon pou grip. Oh, ok. Fò m konnen yo, papa. Fèy yo la, ou pa peye pou yo non. Kounya ki bò w prale la? Ti mache m ap fè, m santi m yon ti jan. M ap fè ti mache nan zòn nan, fò w konn zòn nan. M plen tè nan zòn nan. M plen tè nan zòn nan, yo bezwen kase tou. Gwosè an pa bon. M ap bat mwen si m a kase. Depi m vini an, m pèdi yon ti pwa wi la. Paske w fè ti mache? Wi, m fè ti mache. Men w vin nan bon moman. Otonyèl k ap strese m konsa. M pa kapab. Menm madan Otonyèl pa ka konbat avè l. M mande kòman l fè. Toutan m ap mande kòman l fè avè l. Mwen m pa ladan l. M pa ka nan rans konsa mwen monchè. E pa granmoun ki nye la non. Oh, nèg la kanpe l joure m sal mwen menm m joure l tou, m mete pou li tou. Ti sa m konnen yo m ba li yo. Kounya la menm nan ou pa kote l la, kounya ki bò w ye la? Non, m kot blan Bigo a. Ok. E an atandan, paske m poko prale, den m pral chache yon tè pou m fè yon kay. Nòmalman wi, l ap bon wi. Paske w pa ka rete nan peyi blan. Menm pitit li l ap di m pou m mennen pitit li ba li, ay sa, yon byen m ap fè pou ou. Sa pitit la ap vin fè la menm? Li di m mennen l ba li. M poko wè madanm ni non. Madanm ni m ap di sa, l mande m pitit li, m ap ba l pitit li. Jodi a l mande w pitit la la? Wi, lè l ap joure. E pa jodi a non, depi li te fè yon joure avè m, li t al montre m kèk tè la. Li di menm papye tè yo l pa ban mwen. Li pa ban m bon papye tè yo. Papye tè l nan men l. A yon nèg sòt konsa. Mezanmi, m ta wè w ta kite Otonyèl vin eklere w la. Mesye, m kontan wè w wi Klè. Mwen menm tou cheri. N ap wè ankò? N ap wè. M ap chèche yon ti tè. M ap gade, m ap gade zòn nan, m ap chèche yon ti tè, yon ti kote m wè si m a fè yon ti kay. Ok. Paske ou konnen. M te vini pou de twa tan, aprè m te pati, m tounen ankò, men kounye a. Ou poko prale? Non, m ap prale wi, m ap fè ti gade ti zòn nan, m fè yon ti kay kanmenm. Ok. Epi m a mete l nan, m a fè kòmanse fè l pou mwen, ou konnen. Men an atandan m kot blan Bigo a. M kontan sa paske ou chonje peyi a, ou vin wè peyi a. Oh, mezanmi. Epi sitou nan moman chale sa la. E peyi w se peyi w li ye, men m pa janm pa chonje peyi m non. Peyi m toujou peyi m. Non gen moun lè yo pati pou yo menm yo panse yo bliye kote yo soti. Ah non. Mwen m pati depi m piti wè m renmen vi andeyò a wi li m renmen se ladann m leve donk m pa ka inyore sa you know. Ou menm ki konsa men gen moun yo pa bezwen konn bagay konsa non. Ah. Y al bati lavi. Twòp imilyasyon. Ou konn di madanm ou sa non? Oh madanm mwen konn tè yo. Ah e sa m tap di w, m tap di w tè yo e pou nou de yo ye, ay souke kò m. Madanm mwen Pa m nan m sere l la, m sere l m gon lòt bagay m fè, m gon lòt men achte yon bèf la. M pa ka retire ladan. Men pa w la ou menm ou ka retire ladan. Pa ou pa gen anyen w ap achte. Madanm mwen vin lote yo, pa ka vin divize non monchè. Ya. Aprè sa papa. Fò di m, m ap fè w retire manje pou m ap fè w retire manje pou chak jou wi. M pa al manje kay fanm madanm ou papa. Men, plas ya bon pou ou. Gad jan w ap met ti rad pwòp kounya. Si manman m pa lave pou ou. Pa de m mete kounya wi. Oh! Non, plas ya bon. Ou te dwe gentan plase deja. Ti mawo a byen pwòp sou. Non, ou met yon ti mawo la papa. Nan jaden m te ye, nan jaden m te ye kouzen, e nan jaden m te ye. Ou bal kou twòp. Gade figi nèg fè tete, nèg plase. Ti mayo a te anemi. Ah wè sa kap di men. Monchè m pral benyen la men. M gon anvi pa fè m la men. Fò m al chèche. Ou gentan manje? Ou pa manje. Madanm mwen fè manje. E wè. Ki bò l fè la? Wè sa k bèl la? Ki bò l fè la? Fè manje sou non nou de, mwen e sou non m sèlman. Madanm mwen kwit yon ti kanniya la men. Ti pwason kanniya yo. Pwason dlo dous yo. Nou konn fè manje? Hein? Nou konn fè manje? Monchè, pa mal menm non. Non m konnen. Bon, bon, ou konn manje gou, pandan se tan w ap di l pa mal. Pandan w ap di sa la, li chanje gou bouch mwen wi. Kisa w di la? Manje matant mwen yo bon tou wi, men. Non, l ap gate gou bouch ou. Fanm sa konn fè manje, l gate gou bouch ou, kisa w konn sa? Se pa vre non. Gate l gate gou bouch ou. Madanm mwen ban m bon ti manje men. Oh oh. M pa konn se avèk aksan. Aksan ou k fè mwen manje w bon. Man pa met aksan nan manje w pa wap pale a. Aksan bay yo bay yo sou maling bèt. Maling chwal. Lè lè w nan pil pa pil sou maling chwal la. Non, m di m pa konn se sa l mete men. Aksan, bay aksan. Ti bagay long nan li k aksan sa w mete a. M pa. Ale aksan fò fè asid. Sa ki bò konn manje fèt? Gwo chodyè m nan wi. Sa lè n ap fè maten. Gen bagay ou te ka kite la. Ou te ka kite chodyè a la. Wi lè n ap fè maten. Nou pa kwit anpil manje non. Nou 2 a, nou kwit 6 gode. Hein? Nou 3. Men 6 gode nou kwit. Nou manje 2 fwa. Kòman w santi w la? Kòman w santi w? Lè w anlè a w ap swe. Ou pa tann Lele dòmi? Bon, ou konnen. Nou pare. On timoun bezwen la. Ebyen alò gade sou tout fwontyè yo, yo mete mache Jimani, yo mete mache Dayabonn. Tout pwodwi, vye bagay ki pa bon. E se yon peyi ki fè pwodwi. Bon, bon frechè. Waw. Semèn nan la diri a la nou pral bat diri a. Clara, ¿cómo estás? Pa ka wè misye menm non. Kòman w ye? Klè m poko fin. Klè m poko fin moutre w jaden an non. Oh, talè, ou wè m ap pale a yon moun. Kot moun nan la? Ou sanwont wi. Ou sanwont! Ou takinen m tout kote. Mwen menm, mwen pa pale avè w non. Mwen pa pale avè w non. Mwen pale ak Klè, mwen pa pale avè w. Ou vle pran Klè nan men m pa fòs. Kòman, kòman, Gangstè. Kisa li ye pou ou? E gangstè k mache avè, avè. Pa fè m bagay konsa monchè. Oh. Sa k te gen la? Men ou wè, pale ak yon moun. Ou sou moun twò monchè. Kot moun nan, kot moun nan? Ok, si l pa moun e ou menm sa w ye? Mwen k moun. Se mwen k moun. Ou pa gen santiman. Ou pa gen santiman. Se ou k ap takinen m. Mwen ta fè w soufri wi. Manti k nan kò w. Ki pwoblèm, ok, ki pwoblèm ou gen avèk mwen? Granmoun visye. Ou vòlè. Ki pwoblèm ou gen mwen m pale avèk ou? Men pwoblèm m gen avè misye. Lòt jou la gon moun mouri sou katye a li k tchwe l. Epi, moun nan te anmède l. Pèlen wi. Pwoblèm li te gen avèl. Pèlen tchwe l nan pèlen wi. Mwen menm toule moun isi, mwen toule moun isi. Kot se moun li ye la? E ou menm sa w ye? Mwen m se moun. Kòman w ye? Kòman, kòman, kòman? Mwen konnen w pa isi wi. M la wi. Ou te voye l Ayiti? Al kontrario, mwen menm se ti foto w te ban mwen gade toulejou. Mwen panse avè w, mwen panse avè w, mwen panse avè w. E pa paske fanm pa konn valè l non, granmoun toujou di sa. Lè move pa kabrit trennen bèf. Lè move pa kabrit trennen bèf vre wi. Tè li pa bon li lòkò. Mwen byen. Tankou moun tankou blan pi te ka jwenn moun pou pale avè l. Ah, ou konnen. Men depi jodi a m ka foute men sou jaden w yo wi. Yo te nan men w, papye m nan men m ki mele m. W ap pale a blan bigo mwen ou pa konnen m gen je pou ou. Hombre! Kot je an? Bon si kle, si kle, si kle ta rive sou manje, li konnen manje sa moun pa manje wi. Ey, met je w atè. Je w sanble a je bèt. W ap fè m pè. An e sa te gen, e tout pwoblèm sa w te gen la? Gen je pou ou. Ki kote kot je an? M ka gen, m ka gen madan Otonyèl sa sa fè. Oh, ki kote? Vè kèlè? A kilè? Gade yon koze. Ala granmoun sou moun papa. Si l sou moun. Ou sou moun. Sa e sou moun. Sou moun non li bwè. An gran siklin. Waw. Ou ka pa yon nèg fè etèn souf ou wi. Ah, mwen menm tap chèche pwoblèm ate. Ou tap fè ah monchè. E kisa ou fè kounye ou ka fouti pati avèm? Ale. Gade kote m pran la. Kote m prale. Se blan bligwa tchwe w nan raje a e mwen yap pran wi. Li mèt tchwe m. Dayè l mèt tchwe m m konn a kisa l pral tiye m. Hasta luego. Senpleman klè. Klè voye al pran malèt ou apre rete kay blan bigo. M te ret lakay ou? Antoulèka M te ret lakay ou? Voye Antonyas voye m ka gade Antonyas. M te ret lakay ou? M te janm ret lakay ou? Oh mwen menm wi. Kreyon nan ale pa okipe li. M te vin lakay, m te janm ret lakay ou esi. Antoulèka Bondye fè tou m pat ba w bon papye. Sa si nap pouswiv li nou ka. Nou bare l anndan kay menn misye sove. Si nap pouswiv misye nou ka wè tout pi nou ap kouri dèyè misye. Ap kouri nou pa regle anyen. M gen m t al nan jaden la kounya nan bagay m chanm pa al nan jaden menm. Ou menm ki fè sa tou ou pase pran m nan men nou. Yon bagay m ta pral regle anba a pa. M pral dèyè Wozo. Shit man. Enben ale nan men. M pral dèyè Wozo. E ou menm kote ou pral bay la? Kay la map desann menm. Bon mwen menm m prale antouka mwen bay vag wi. Radio pa ka dat m pa jwenn radio m met rad sou mwen ou konprann sa m di w la m bay vag nou menm si tout fwa nou menm nou dèyè l n ale mwen m bay vag m pa sou sa ankò paske ou konnen m pa ka fè tout tan m pou yon vye bagay rad ou konprann sa m di w la non m pa ka di w non men mwen m bay vag. Misye nève m menn. M bay vag. Misye fin pran afè nou epi anplis lap fè nou pase mizè. M ale menn. M bay vag tande. Mwen lè w wè l pa mèt site non m ankò m bay sa vag. Kèt menn. Tout maten li nan lari menn. Monchè ou sòt anpil. Ka sòt. Ou konn li bon bagay m konn li ou konn pa vye. Vamos, vamos, pa okipe li, kite li pale. Non kite m pale avèk endijan monchè. Mwen ki dijan. Kite m pale avèk valpa. Mwen ki dijan klè. Misye frekan men m pa ka pale a yon moun. Nenpòt kote m pase m pale a yon moun nèg la ban m baryè men. Klè ki lòt moun klè. Se mwen menm li pa vle wè, se mwen menm li pa vle wè wi. Klè. Mwen ki dijan. Se vle li pa vle wè mwen menm. Klè. Men tonnè boule gen pwoblèm avè mwen. Aba nou de a e de vye moun nou ye. A bay de labou, de labou manje kochon non ye. Vamos, vamos, pa okipe li. E pa de mango pouri non ye. Ann ale, pa okipe li. Soumounòl, vye bagay valpa. E paske w konnen w mete tchelong nan tèt ou a, w ap vin pwopòz ou swen an. Oh, e ou menm? Sa w ye? Klè m pa jwe non mwen menm. Ha! Ou poko konn ak kiyès w ap jwe. Ou pran yo la, vin moute sou yo. Ki ko eh eh. Ya fout fè arete w, ya fout ou nan prizon, vòlè. Vòlè, ou vòlè, ou vin Ayiti ou vin vòlè nèg. Ou vòlè. Ou gentan vòlè Blan Bigo. Blan Bigo tchwe moun Sendomeng deja, li vini, epi l ap vin kale kò l sou moun. Wi, wi, kouzen. Anndan nou, rete ki sa ap fè, kò pa fè w mal menn. Chè menn, fatig menn, fatig. A m ba w papa. Sa k gen menn, sa k gen papa? A m ba w. Ou deranje m la menn. Kouzen, kò pa fè w mal? Monchè, m abitye ou konnen. Ay dezyèm kabann, m gon kabann anndan, sa se dezyèm nan. Sa k gen papa? Kote w ye konsa? A m kote matant mwen? Mwen nan jaden an. E tonton m? Tout moun nan jaden. A m ba w papa. Ki bagay n al fè nan jaden w menn, m pa wè w menn. Monchè, pa desann vre non. Sa w konnen menn. M gon rim avè m. Rim nan ap tchwe m. Men kanmenm la. Je wouj menn. M sot bay, m sot bay nèg la taye di yo mwen. Ou konprann? Kilè w pral nan mache la? Bon, ou konnen non, ou konnen. A m pa ka wè w menm. M pase lòt bò a avwè swa. Mwen m koute yon diri a lèt ou menm. Ou pa t ka pote l ban m? Bon, m al lakay ou a m pa wè w. M vin gad a vid wi. M pa vin sou bagay sa papa. M konnen se yon dezòd li ye, m pa di ni tonton m ni matant mwen sa. M ta pral, m ap chèche w pou m di w sa, men ou menm e chèche m chèche w, menm e wè m pa wè w. M plase wi. Manti. Oh. A ki fanm ou plase la? A ou Gina m plase. Ah, e sa fè, e sa fè m wè mayo sa, m wè manch lan ret kole anlè a konnya. Oh, ah monchè kounye w wè, ti bagay mwen lave dri. Eh, m mèt di manman m pa kite manje pou ou la. Oh Wozo. Nan mwen yo gen madanm ou ala bagay. Manje w pa fèt nan menm lè. Non, non pa. Manje m fèt bonè, manje matant mwen, matant mwen e reveye l fè. Ah ben. Se m nan reveye w pou kò m. Mwen menm m pa nan sa k gen papa. Ah pa nou menm. Monchè w konn sa m bezwen la menm. Men yon kòb prete. Pa degaje w ban mwen. M ap ba ou l. M pral jwenn madanm mwen. Kòman w pral jwenn madanm ou? M mande w kòb nan ki madanm ou ye? M ap ba ou l monchè, men ou konnen fò m di madanm mwen sa paske ou konnen li k al vann di avè m li konn fòs kòb ki rantre. Kòman w fè ou bezwen kòb pou m pa ba ou l la? Non, pa nan al di madanm ou sa, m bezwen kòb se al pran kòb la ban mwen. M ap ba ou l. Mèt tcheke w demen. En, ou mèt tcheke. Bon, m ta tou sipoze desann avè w la. Kòb ou bezwen?